fò l fò wi. Wa wa wa, l annik rantre anndan lakann, depi se ze ki te gen nan nich la, li vale tout. Epi l ap pran pòz se fò l fò. Se vre. Ou ta la, lè madan Sera dòt mande m si poul la gen ze anba la, m ap di tout ou manje tout nèt. Wala sa la, pou gen ka m pa di l, pou gen ka m pa di l. Mwen si tonton m te ban m nan ze a, m pa kenbe djòl mwen, m pa di bagay la. Se fanmi! Li manje tout ze a pou kont li. Gade tenten! Lè madan Sera dòt ta mande m la, m ap di tonton m ki manje. Kisa k gen san fanmi? Anyen tonton, anyen, anyen. E m vin la m tande w ap pale. M tande w ap pale byen fò, byen rach. Devas ki fèt tonton, devas. Ki devas ki fèt? Devas. M pa konnen ki devas ki fèt, di m non. Tonton fè devas la tonton. Kisa k genyen? Tonton, epa madan Sera dòt fè nou konfyans. Li kite poul la pann lakay nou la tonton. Ou manje ze moun yo. Sa w di m la? Hey! Yo manje ze a? Hey! Tonton al gade pou wè, tonton al gade pou wè. Tonton ale, tonton pou wè, tonton ale. Se fèy bannann m sot dèyè pou m ranje nich poul la wi. On lòt nich w ap fè pou l oubyen menm nich la? Ah, e pa vre, ban m gade mwen. Woy! Ou ta pran pòz ou sezi. Sa pa min, sa k manje ze poul la? Tonnè boule m, san fanmi w ap ban m kiyès ki manje ze poul la. Ou la wè tonton m ap pase vitès sou mwen. San fanmi, gade. M ap pase vitès sou mwen. Lwa kraze, fò m konnen, san fanmi kiyès ki manje ze poul la. Fò konn kiyès ki manje l? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di w pa konnen. Kisa m konnen an? Ou di w pa konnen. M pral chache madan Seradòt. Se ou m gen la, se ou m gen la. Pa gen pwoblèm. Aprè de ou la, m pa gen pyès timoun avè m la. Kot ti nèg ou a, kot ti nèg ou a? Ou li poko al lavil, kote l? Ou pa rele l pou mande l kont ou? Hein? Non, misye p ap manyen afè moun. Li p ap manyen afè moun. Se zago m konnen ki manyen, zago ki manyen anndan. Lè m mete diri blanch mwen sou sab la, se ou menm ki pase dwèt ou ladan. Tonton, lè w di misye p ap manyen afè moun nan, fò l pa ta pitit ou wi, fò l pa ta pitit ou. Fò l pa ta pitit ou. Si l te pitit yon lòt moun, li pa t ap manyen afè moun. Men depi se pitit ou li ye, o. Ou konnen yo manyen afè moun? Ou konnen yo manyen afè moun? Epa tonton fè, m konn fè fèzè, mwen m konn fè fèzè. Se mwen misye, wè mwen menm se mwen. Gade, wè, m ap fout kraze w tande. M ap fout pale madan Seradòt. M ap fout kraze w. M ap fout pale madan Seradòt. Vòlè ze. Sa w di la a? Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li kèk jou m pa wè manzè menm. E m pa ka al mande lakay li pou li, paran l tèlman fòkè. Gen non nèg la m chale li. Bagay relasyon an kachèt sa san pwoblèm. Yo, m pale w menn, m pale w. M ap bon sou misye la, paske misye poze fanm nan li, l pa ka pati. Sa gen Kinder, m pale w menn, m pale w. Se tou yon bagay lap regle menn, yon bagay fake. Yo, sa gen kote w pral la menm? Love. Sa fè love bezwen? Monchè, yon bagay m di m pa la menm, fè m pa ka rele m. Ou ka di m pa la? Sa bagay fi a gason menm, m pa bezwen m di li menm. Konnen bagay yo, bagay brase wi menn. Ou pa gen kòb. Ah monchè, ki bagay misye ap di la menm? Pa rele moun nan mwen, ou pa konn kisa m vle moun. Baz, m pral nan wout mwen pou m tounen dèyè fò gen kòb pou banm pou m ale. Non, sèvis sa ou pa ka rann mwen menm. M pa ka rann ou pi gwo sèvis. Peyi sa pa gen afè bay sèvis nan peyi sa. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale lè w vini m ap ba ou li. Non. Ah monchè menn. Pa bay sa monchè. Ou sou fake menn. E pwoblèm sa m gen avè w menn. Ou mèt ale, lè w vini m ap ba ou li. Ou konnen m pa fake. Yo, m ale tande. Yo, m gen kòb mwen, e pa kòb m pa gen non, kwè menn. E pa kòb m pa gen non. Yeah menn, depi w vin avèk fi a menn m ap jwe w. Ok, m ale. Yeah menn. M ap tann ou la menn. Fè rapid wi menn. Alèz. Verite toujou boule, verite ak fout boule konsa. Yo va fout vin leve sa bouch ou. Verite menm. Mwen pou m pa fout pale madan se apa. Pa fout pale menm. Pou san fanmi, pou san fanmi oze l ap rele m vòlè ze. Wa! Pou san fanmi oze l ap rele m vòlè ze. E m gen pitit mwen ki edike. Gen pitit mwen ki edike. Lòt semèn nan se nan inivèsite m ap voye l lavil. Epi w ap di m wi, m vòlè ze. A manti vre non, ze a te plis wi. Ze a te, men m pa wè pyès, m te pran kèk ladan men m pa wè pyès. Alò m pral ranje nis poul la, m pral ranje nis poul la, e pou poul la ka tounen vin ponn toujou. Pral soti wete klebè o anba e. E, m p ap fè reta non. Ay ti nèg la fò m voye l ale rapid. Fò m voye ti nèg la ale rapid ay. E, li gentan enskri lekòl la. E tousuit, demen si Dye vle fò l al lekòl. M gentan pale a sè m. M gentan pale a sè m pou l resevwa l pou mwen nòmalteman. Ou konprann? Nòmalteman. M pral gen fi. Se granmoun, depi yo wè m nan lari a, yo gentan wè mwen menm, m chèlbè. Sa vle di fò pitit mwen edike. Ou konprann? Kote l ye la? Kote l ye la? Simix! Monchè, mwen pa soti nan ane sa la, vin devwe m la non. Antouka, m ap tann misye la mwen. Gad sa man. Gad misye pase tchwè sou mwen menm. Se yon tenten menn. Se pa se enbesil m ye menn. Nèg la banm yon kòb m al dèyè fanm pou li. An li menm nan li panse l ap bon la. Wap fè jounen, wap fè bòs la la. Chak moun ki pase la m ap di l sa. Tonton w ap wè moun yo lòt bò a tonton. Ban mwen sante a ye. Mwen pa gen pwoblèm non. Ou wè salye lòt moun yo pou mwen. Wi tonton. Ah, vin ranse kounya la moun nan, o mwen moun nan ta pale yon jan avè w. M te gon anbase ki te pran m, m ba li. Mwen konn sa moun nan pa ka pran sann. E pa yon bagay klè. Vin, vin dwat. O kouzen. E pa pale pou kò kouzen. Ah kouzen monchè. Hein? Monchè m atè a kouzen, m wap pale pou kont ou. Piga tèt ou pati non. Ah ou konn bagay yo, ou konnen m gen pou m kite kanton an la pou m moute lavil. Se rezon sa la ki fè m oblije m te al kot kondisip mwen lòt bò a pou m fè misye konnen m ap moute. Kouzen nou gon bagay pou m pale avè w, fon chita la kouzen. Fon chita la. Bon, anben, kouzen, si w gon bagay pou di kouzen, di kouzen. Wi, kouzen, ou pral sòti kouzen. Ou wè papa w? Se tonton m li ye tou. Fò w fè yon leson moral avè l wi. Men papa m ki leve w, fò w gon respè pou granmoun nan tou. Non, e pa tande. Si gon moun ki fè nou konfyans, li gon poul li kite poul l ap pann lakay nou. Èske tonton m ka oze pou l ap manje ze poul moun yo tanzantan? Oh! Papa m ki fè bagay sa. Oh! Tonton m gon ti mès anba chal wi. Avan w ale la fò w ta fè yon leson avè l. Pase ou pou anba la, ou pou tann m pou fè yon moun rele w la tou konsa, tonton m mouri nan vòlè ze moun. E pa sa m ap pale avè l anndan la, li santi l vekse. Men pandan se tan w pale avè m konsa, piga w pale bagay sa pou lòt moun tande tou non. Non, m p ap di lòt moun sa, men si gon lòt moun tande, konnen bouch mwen k chape. Ou tande sa m di w la kouzen. Pase bagay la, si w tande m di w sa la, bouch mwen ka chape kanmenm, bouch mwen p ap pa rete pou l pa chape. Non, bouch ou pa ka chape, bouch ou pa ka chape, se ou k pou kontwole bouch ou. Men kouzen, lè m ap pale avèk tonton m anndan, li ta mete sajès pou l pale avè m. Tonton fout yon sèl kout baton la manke pa ale se yon sèl bon moun da wi. Bagay serye? Gade. Ebyen se mank de respè ki fè granmoun nan pap janm pa bat ou non, pa map toujou kale w. Fòk menm lè pa map pale avè w. Non, pou pale, ah ok, men lap vini, men lap vini. Wap mal pale. Men lap vini, men lap vini. Men lap vini. Ay fò pale a tonton m pase tonton m gon ti mès. Men si lè pa wap pale konsa, jan wap pale yo lè pa ap. Simix, sa m wè yo la Simix. Oh pa. Ki kote w te ye? Sa gen la pa? Lè a rive Simix pou fle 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 kò deyò nan bouk la. Kounya la wal frite. Mwen bezwen pa ka jwenn ou. Ou chita avèk ti vatenye sa. Ki pa menm konn a nan fèy malanga. Anben se kouzen m ye, m pa ka pa pale avè l. Moute kon patat nan anwo a. Moute kon patat nan anwo bon. M al di matant nan m ap desann. M fè matant mwen konnen m di m ap desann anba lavil. Fòk m te di l sa. Fini m fini sot kot matant nan, m pase kot kondisip mwen yo, fò m di zanmi m yo sa. M di yo sa, m di yo m ap desann. Kisa l ye? W ap pati fò di makrèl ou sa. E sa l pa konnen an? Ou pa konn sa k gen nan sa? Si yo leve yo pa wè m, yo ka toujou panse se kèk pwoblèm m gen, m oblije fè yo konnen se soti m ap soti papa. Kouzen, ou pa bagay fòk ou konprann. Ou pa tonton met se sou jèn jèn kanpe. Se pa sa, wi, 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 ap pale avèk san fanmi. San fanmi, san fanmi derespektan l ye. An men tonton, e pa mwen m t ap di non. Sa m di nan fanmi, an pale pou fò pale avè w. Anben san fanmi se pa non l ye papa. Ou pa wè gwosè pitit gason m gen. Se nou menm ki pou pale avè l, gen de seri de bagay pou l pa fè. Ou konnen san fanmi li menm. Ou konnen san fanmi pase maladi moun fou deja. M konnen, m konn sa. M konn sa pitit mwen, m konn sa. Tout moun nan lakou a kouzen, tout moun nan lakou a. Tèt san fanmi pa bon. Ou pa di sa fou a? Tout moun nan lakou a ki sa? Tout moun nan lakou a ki fou a? Se ou k fou a wi. Kouzen ale tande kouzen. Kòm ou ale. Se ou k fou a wi. San fanmi, san fanmi. Piga lè m moute lavil lè m desann. M vin wè. Pa m pou, pa m San fanmi tonnè de dyab. Pa m ap tchwe w wi. Konn granmoun nan kòman granmoun nan ye. M ap kraze l, m ap kraze l. M ap fout kraze l. Sèlman sa m di w la. Kenbe l la, kenbe l la. Bagay ze a pa pale. M p ap di sa ankò, m p ap di sa ankò. Ann ale, ann ale, ann ale. M di w sa sèlman. M vire ale pè, m vire ale pè la. Ann ale, m di w, Zimix. M ap ale kouzen. Fò m di Bama sa tou, pase Bama gen poul nan zòn nan, fò Bama veye tonton m avè l. Al pa ka, si l te mache pou kont, si l te mache l avè m, m pa t ap di sa. Gad mache l. Men ni, gad mache l, men ni. Li pa gen mizik men l ap gouye, men ni. Mesye! Bon, sa kouzen m met sou li pou l al lavil la la, mesye? Men kouzen m pou m ba kilòt li mete sou li, mesye. Gad, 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 gad yon tenten moun pou nou peyi, mesye. Ou na gade m. Kouzen m ta mete, kouzen m ta mete yon bagay sou li konsa. Ou pral anba lavil, moun pral wè w. Ou ta mete yon bagay sou li konsa. Pou kouzen m pou m ba kilòt avèk yon gwo tenis ankò. Epi tonton m, tonton m nan menm pi mal. Tonton m pi mal. Machann tchwem tonton m pi mal. Tonton m pa ka wè kouzen m mete yon ba kilòt sou li pou kouzen m desann anba lavil pou l kite kouzen m al anba lavil avèk ba kilòt sa k sou li a. Mesye! Ayayayay tonton m avèk tout pitit la se yon 2 abitan wi menn. Monchè banm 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 al gade kote m jwenn yon bagay m pase nan dyòl mwen tande. Pase kouzen m al anba lavil la la. Tonton m pa gen l ap fè, l p ap fè manje ankò. Se dat sa menn, yon moun nèg a sèv al rele m. Chita nan viraj la. Moun yon nèg al rele menn, li pran tout tan sa. Gad, gad, tenten misye ap, nan tenten misye ap pase mwen menm. Eta m bezwen sot bò wout la la. Lè yo fin koupe mezi pou al gen nan peyi a. Pou y al fè chabon. Lè y ap bezwen espire yo p ap kapab. Kwè bliye wi misye ta bliye m. Shit man. Ay, misye genlè pa fout fè sou mwen. Al lakay mwen. Sa gen yon bèf mwen antòtiye. Sa son tenten. Bon, si m pa di la. Wè ti briganday la? Li t ap frite, ap frite nan lari. Menm dlo yo pa vin bay bèf yo. Li chita, ba l, ba l, ba l manje nan kay. Anyen li pa fè. Gad jan yon bèf antòti. Bon si m pa t vin la, bèf sa pa t, bèf sa pa t, fyèl li pa t pete la. Gason m nan. Mesye. M ap fè w pase la. Ou nan zòn nan? Ah, m kon parèt nan zòn nan. M kòmanse al lavil. Kilè w vini, gason? Ah, e pa maten an m parèt. Kòman e pa. Ah, nou la, nou la, nou la, gason m nan, nou la. Nou pa wè nou? Enben w konnen, gason m nan, nou la. Kòman, kòman, w ap bouje a bagay la? N ap boule gaz. Sa k pi ba deja pi ba. Tèt chaje, tèt chaje. N ap fè efò a lavi. Ah, pandan m ap sot anba la, Fon Gwo Dlo, m tande yon nouvèl. Ki nouvèl, gason m? Ki nouvèl? Pa konn sa, moun pa ka pale l fò. Wi, pale m non. E pa m tande ti nonm ou an di w nan vòlè ze. Sa w di m la?